se jis pou m di nou ke kesyon 3 milyon dola ameriken sa a, se voye monte. Se voye monte. E m gen enfòmasyon de bòn sous ki di m pa gen bagay konsa. Men se pa vre. Pa gen bagay konsa. Bon, lè ga, te m di nou yon bagay. Bon, jan m anvi mache sou Claude Joseph, pa egzanp. Jan m anvi mache sou Claude Joseph. Alò, lè m di l konsa, se yon fason pou m di nou, m anvi, pa egzanp, jwenn de bagay ki epengle Claude Joseph pou m parèt la, m vannen l. Antanke jèn gason, anpil moun fè w konfyans, etsetera. Epi pou w wè, kòmsi ou ta tonbe nan yon skandal konsa. Kwè m si nou vle, mwen menm m p ap padone sa. M ap vin la, m vann ou. Konprann? Paske w vyole konfyans yon seri de moun. Kòripsyon ke w ap denonse sètèn fwa, bon, se papa. Fòk mwen gen eleman nan men m, m pa ka vin la paske m pa vle wè Claude Joseph e m parèt la m vin vannen l, non. Mesye k ap di kesyon 3 milyon dola ameriken sa yo, lèzami, pataje enfòmasyon avè m. Se pa pataje sa n ap di avè m, non. Pataje dè eleman avèk mwen ki kapab jisteman jistifye sa n ap di yo. Epi m parèt la sou rezo sosyal la, m fè yon mwa ap vann Claude Joseph, ap demontre l, kòm m ta di sa, ap montre vrè vizaj li bay ak moun sa yo k ap gade m la. E kwè m si w vle, si m gen eleman.